Sa k ap fèt, byenvini sou chanèl Yin Maken nan. Jodi a se yon plezi pou mwen pou m vin avèk yon nouvo videyo pou ou zanmi. Mwen vin konfime w yon nouvèl ki vrèman tris la ki se konsènan de Jimmy Danger. E siman li konfime, li tounen konfime ankò. Paske nou genyen frè l, nou genyen manman l ki pale de sijè lanmò Jimmy Danger a. San twòp pale anpil, nou konnen deja chanèl sa li la pou l pote tout enfo k ap pase nan Ejimay lan pou nou. Kidonk, m pral fè nou enjoy kèk videyo. Kidonk, mon ami, meyè fason pou still rete konekte ansanm avèk chanèl sa, w ap just gade anba videyo a, w ap klike sou s'abonner an, epi aktive klòch notifikasyon an, epi zanmi m ou son ewo, tout enfo k ap pase nan Ejimay sa, w ap jwenn li sou chanèl sa. Let's go! M pwofite salye tout fanatik Diyosa Show e n ap salye frè Dadou e se frè nou se n ap salye envite k ansanm avè l. Se Ti Joël TG. N ap salye tout Joël TG wi, m salye w Venerab. Frè Dadou mwen salye w antre lekè le konpa. M salye w Venerab. N ap salye pèp Florida a, n ap salye tout pèp, n ap salye tout pèp. Kè Diyosa kontan. Etazini Damerik. Dadou, Dadou frè m, tande byen, bagay yo grav, pase ak san grav. Dadou, ou wè, ou wè, ou wè etchebay sa ap gad la, se yon etchebay danje li ye wi. Pale, pale Venerab. Ou wè moun, ou konn moun Venerab. Mwen menm, Lova Toussaint. Mwen sele pa le sceau du secret, gon pakèt bagay mwen pa ka di malerezman. Men, etyenbay sa, se yon etyenbay. E sa k fè, jodi a nou felisite maestro, maestro Arly Larivière, ke nou te bay yon konsèy nan yon emisyon, nou te di maestro a, poko lage albòm nan, poko lage albòm nan. Li te di sa vre. E, e, m te gen rezon wi m te di sa. Paske gen bagay De jou an jou l pi klè. M pa ka di piblikman. Jodi a, jodi a nou wè gen de moun nan, gen de animatè, gen de moun k ap frape. Gen lòt animatè k pral frape toujou. Ekri sa, se mwen menm Venerab Lova Toussaint k di sa. Gen lòt nèg k ap ekri nan laprès. Gen lòt nèg k ap ekri, k ap pale sou Facebook ki pral frape toujou. Paske tande byen, wè mikwo sa ki nan men yon nèg. Venerab ou fè m pè wi. Mikwo sa, tande, non men, m pa nan kache, m pa nan kache men voye wòch. Wè mikwo sa mesye, mikwo sa se yon kouto a doub tranchan li ye. Gen de moun ou site non l ki pap di w anyen. Men gen de moun ou site non l k ap limen makawakana a dèyè w. Fò yo met ponyèt pou soti vivan. Tande byen wi. Tande byen wi. Mwen menm, mwen menm se yon venerab mèt, eminan kòmandè, mèt zèd, atè sata, anperè bizango k ap pale la. Tande byen. Jodi a mwen gen nèg k ap jwe a mikwo, k ap site non moun, k ap pale de moun. Mesye, Ayiti se yon peyi k danje e se yon peyi ki esansyèlman mistik. Dadou, ban m di w sa k pral rive nan jou yo. Pale Venerab. Nou te di les serpents viendront. Se mwen ki te di sa. E m te di les abeilles s'affronteront. Sa k abèy yo? Se gwoup gang k ap goumen antre yo. Ki sa k sèpan an? Se entèvansyon militè ki gen pou fèt sou Ayiti. Depi 2 zan m ap di sa. Ou di sa. Ou te repete sa. Mesye tande byen, tande byen. M pral bay, pa bliye, lèg fera la sezaryèn. Han! On gwo bagay m ap pale la wi. E m ta renmen w ekri sa m di a. Lèg fera la sezaryèn. E sou les yeux de lèg. Sous les yeux de lèg. Gen yon etwal flanbwayant iradyant k ap file. Ekri sa. Ou konnen nou menm, se nan langaj satirik nou pale. Ou konnen nou menm, nou pa pale klè. Sous les yeux de l'aigle, l'étoile flamboyante irradiante filera. Dadou, entèvansyon militè ki pral fèt la la, poukisa se nwa yo voye e pa blan? Venerab, Se paske Venerab, nwa sa yo. Venerab. Dadou, sa pa sa trè enpòtan wi. Ok. M ta renmen w tande l, mon frè. Ok. Se paske nwa sa yo gon dèt kamik y ap vin peye pou ansèt yo. Pa bliye, ansèt nwa sa yo te vann gran paran nou nan mache Kwadèbosal, Pòtoprens. Ebyen, Jenerasyon nwa sa yo, yo dwe vin peye kama ansèt yo ann Ayiti. E sa k fè, nan blan, nan, nan, nan misyon k ap antre, ap gen, ap gen anpil, ap gen plizyè Kenyan k ap viktim ann Ayiti. Paske, fòk yo peye kama granparan yo ki te vann nou menm kòm esklav. Fòk yo vin peye kama ann Ayiti. E pa konsa, e pa konsa konsa. Sa k fè ou wè se Kenya yo chwazi pou, pou, pou a la tèt de misyon an. Dadou, mwen prè pou kesyon yo kounye a. Ok. E Venerab èske w kapab mete w disponib pou nou demen e pou nou te kapab gon show an dirèk nan studio Diyosa? Bon, men, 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 men sa k pase. Pou le moman mwen Ayiti. Ok. Mwen Ayiti, m pa gen pwoblèm, ban m lè a. Mwen menm m ap rele w Dadou pou nou fè yon bèl show. Ok, bon. E n ap pale, n ap pale san lang de bwa, tout kesyon. Ok. Demen 2 zè, bonè bonè. Enben, Dadou, frè mwen, m salye pèp Florida ke m renmen anpil, e dyaspora a, e Miami, e m salye pèp la. N ap di pèp la, ou menm ki gen byen ann Ayiti kòmanse voye peye DGI, kòmanse peye CFPB, paske peyi nou pral libere, e dyaspora ap ka antre ann Ayiti. Ou dwe kòmanse ranpli truck nou, kòmanse fè konntenè, ou menm ki gen byen Ayiti, bandi pran, bandi pran tè w, bandi pran kay ou, kòmanse fè kò w kontan, paske liberasyon nan wout, chanjman an ap vini. Ok tout fanatik Ken Maken yo se jan ke nou sot tande l lan bon se la nap mete yon fen ansanm avèk videyo a mwen espere ke ou te satisfè ou te byen pran sanw ou te byen pran tanw pou te tande tout sa kap pase nan videyo sa meyè fason pou toujou ret konekte abòne avèk chanèl la ou pap regrèt nap kwaze pou yon lòt videyo tchaw tchaw.